Bonjour, bonjour, bonsoir a nou tout k ap swiv live sa. E malerezman, nou gen plizyè live ke nou fè, for some reason, gen yon seri de ti difikilte teknik ki fè ke anpil nan nou menm pa swiv li, paske nou still ap resevwa email de moun ki di yo pa tande m, yo pa tande m, yo pa tande m, lè ke m panse ke mwen voye plizyè live pou nou menm. Donk, jodi a, m ap mande teknisyen yo fè m siy pou m konnen èske nou live, èske tout zanmi nou yo atravè lemonn ap swiv, paske jodi a nou genyen live sa pou de rezon. E premyè lan, se pou nou kapab bay yon ti update sou pwogram nan, kòm nou konnen pwogram nan still la ap kontinye. E dezyèmman, se pou nou ta kapab fè yon ti pale, sitou avèk konpatriyòt nou yo ki pa bò isi, ki nan peyi an, e ke nou kòmanse tande anpil nouvèl ki pa agreyab. Donk nou ta renmen fè yon ti pale ansanm avèk nou. An nou dabò kòmanse avèk ti update sou pwogram ke nou rele pwogram Biden nan, ou ankò pwogram ke nou rele pwogram imanitè la. E dènyèman m te bay yon ti update sou statistik pou m te kapab di nou kòman pwogram nan ap mache jiska nouvèl òd, kòman sa ye. So, dènye statistik ke yo te ban nou te montre nou ke genyen pratikman prè de 160 000 moun nan 4 peyi yo ki deja benefisye de pwogram nan. 160 000. E kòm ou konnen pwogram nan gen 4 peyi, Kiba, Ayiti, Nikaragwa and Venezuela. E nan pwogram sa, kòm mwen di n, pou la premyè fwa, Ayisyen pran lead lan, se Ayisyen ki devan an tèm de nonb yo. Believe it or not, m konnen anpil nan nou menm ap plenyen ke nou pa tande, nou pa tande, nou pa tande, men daprè tout statistik ke yo pataje avèk nou, Ayisyen devan. Premye, m kapab ba ou statistik pou Kiba, pa egzanp, genyen prè de 38 000 Kiben ki benefisye de pwogram nan, e ladan yo, gen prè de 35 000 moun ki deja rive. Pa bliye, gen yon premyè etap pou ke yo voye konfimasyon an ba ou, dezyèm etap pou resevwa sa ke nou rele travel authorization nan, twazyèm etap la se pou rantre. Nou konnen gen anpil moun, malgre ke yo resevwa konfimasyon, ki gen anpil difikilte pou yo jwenn travel authorization, e menm sa yo ki jwenn travel authorization, still gen kèk difikilte pou yo rantre. Se sa k fè, yo ban nou tou lè de nonb yo, konbyen moun ki konfime e konbyen moun ki reyèlman rantre. Donk, 38 000 Kiben deja konfime e ladan yo 35 000 antre. E Nikaragwa genyen 29 500 ki konfime e ladan yo gen 21 500 ki deja rantre. E fòk mwen di w, done sa m ap ba ou la, date d'une semaine deja. Sa vle di ke nonb sa yo ap grandi plis. Sa vle di ke apati de semèn pwochèn nan, n ap kapab ba w plis, yon pi gwo update, yon update ki pi kouran, paske pandan m ap pale avèk ou a, gen plis lòt moun k ap antre. Venezuela menm, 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 se yo menm ki ap take nou avèk Ayiti prèske back to back, gen 58 000 Venezuelyen ki deja apwouve nan pwogram nan, e ladan yo gen 48 500 ki rantre. Pa bliye, Venezuela te deja kòmanse pwogram nan avan nou menm. Men malgre ke Venezuela kòmanse, guess what? Genyen 63 000 Ayisyen ki apwouve nan pwogram nan, e ladan yo gen 50 000 ki deja rantre Ozetazini. Sa vle di ke lè w gade, se Ayiti dabò ki gen 50 000 moun ki rantre, malgre ke Venezuela te kòmanse pwogram nan avan yo, e Venezuela vini right after 48 500, e toutswit apre se Kiba 35 000, e kòm nou te toujou di w, Nikaragwa te pi piti nan pwogram nan, li genyen 21 500 ki rantre. Donk, sa vle di kisa ke malgre difikilte m konnen anpil nan nou menm fè fas a li menm, pwogram nan still ap mache, pwogram nan ap kontinye. Aktyèlman, e lè pou moun ki pral rantre fòm yo pou la premyè fwa, ou di mwen ki te rantre deja, ki pral mete yon nouvo moun, li enpòtan pou konnen ke gen de chanjman ki fèt nan fòm nan. Yè, e 31 jiyè a, gen yon lòt chanjman yo fèk mete. Semèn dènyè, oubyen sa genyen petèt an 2 semèn de sela, te gen yon chanjman. Yè ankò, yo mete yon lòt chanjman. 2 semèn de sela, chanjman yo te mete an, se o nivo de jistifikasyon. Pou ki rezon èske ou bezwen moun sa rantre? E non sèlman, e pou ki rezon, gon nonb de karaktè pou tape, pou kapab eksplike pou ki rezon ke moun sa vle benefisye de pwogram imanitè la. Yè samdi an, yo mete yon lòt chanjman ki pa rapò, ou sonje m t ap pale w de sa ki rele Family Reunification Parole Program. Se sa ke nou rele FRPP. So, kounye a, gen yon pakèt peyi ki gen aksè avèk sa ke nou rele Family Reunification Parole Program nan. E n ap tann pou yo konfime pa Ayiti an. Sa vle di ke lè w al antre nan pwogram nan, lè yo mande w pou fè chwa, ou gen de chwa. Ou genyen premye chwa yo ba ou a, ki se parole humanitaire la, epi dezyèm chwa a, se Family Reunification nan. Donk, ou menm k ap ranpli pou le moman, pou parole humanitaire la, li enpòtan pou al klik sou parole humanitaire la, pou pa klik sou Family Reunification nan. Family Reunification nan, kòm mwen di w, se pwogram ki pèmèt ke lè yon moun ap tann rezidans li, li deja fin apwouve, li deja fin fè yon seri de etap, l ap tann rezidans li, olye pou l ret tann li an Ayiti, avèk Family Reunification Parole Program nan, li ka vin tann rezidans lan isi. Dènyèman, yo te voye lis de tout peyi an, nou pa t wè Ayiti, alò ke yo te pwomèt nou ke Ayiti t ap fini an jen. Donk, nan semèn sa a, nou pral verifye pou nou konnen èske moun ki ap tann rezidans an Ayiti yo, èske yo menm tou yo kapab aplike pou kesyon Family Reunification Parole Program nan. So, de bagay sa trè enpòtan pou nou konnen ke se de ti chanjman ki vin ladan l, chanjman pou make sure ke w chwazi pawòl la, imanitè la, pa rapò avèk Family Reunification nan. E dezyèm chanjman an, fòk ou bay rezon pou lakèl ou bezwen rantre. E fòk ou tape, se sa fè moun, se sitou pou moun sponsor pa bò isi an, fò sponsor a genyen ase danglè pou l ka ekri 700 mo, paske si w ekri 698 mo, yo kanpe w paske w pa rive nan limit lan, paske yo ba w yon limit de nonb de mo pou w ka ekri. Sa vle di ke fò w pale fransè, kòm moun yo konn di an, ekri, eksplike, men ki rezon ki genyen, si se pwoblèm ensekirite, kòm nou konnen Ayiti avèk sa k ap pase aktyèlman, ensekirite, si nan zòn bò kote w ye a, yo te fè debakasyon, si w gen moun ki pwòch a ou menm ki mouri, si w gen yon papye jounal ki kapab montre ke yes, te gen yon pwoblèm ki te pase nan zòn ou an, si se yon papye lopital paske ou bezwen pran swen doktè, malerezman avèk jan sitiyasyon yo pa ka rive lopital, kèlkeswa rezon an, gade pou wè si w kapab jwenn yon evidans pou upload avèk rezon an. Fò w dabò eksplike rezon an, lè w fin eksplike rezon an, si w gen yon evidans, ou ka mete l. Si w pa gen evidans, pa tiye tèt ou. Paske, again, à la fin de la journée, kòm yo di w, se yon pwogram de diskresyon ke li ye, sa vle di ke se yo menm k ap jije si wi ou non pou reponn ou. Men, dans la mesure ke w kapab jwenn yon evidans pou w mete, l ap bon. Donk, trè, trè, trè enpòtan pou ke nou fè sa. Lòt bagay ki enpòtan ke m wè jiskaprezan ke m ap resevwa anpil email, se pou timoun yo. Anpil paran ap di m ke yo te aplike pou timoun yo, yo reponn timoun yo, sepandan, timoun nan pa kapab fè next step la, ki se pou l al nan CBP One nan, pou ke li kapab jwenn travel authorization. Mezanmi, depi pwogram nan kòmanse, depi l kòmanse, mwen di tout moun, si w gen yon timoun ke ou bezwen aplike pou li, li enpòtan pou gen yon adilt avèk timoun sa. Paske si pwogram nan pa pou timoun k ap vwayaje pou kont yo, li pa pou timoun ki under 18 an, ki sa nou rele unaccompanied minor a. Li pa pou timoun, li fèt pou adilt. Sepandan, ou kapab rantre yon timoun si yon adilt avèk timoun nan nan menm aplikasyon an. Donk, si ou fè aplikasyon an pou timoun nan pou kont li, ou pa mete yon adilt, ou pa bezwen espere ke w pral pi devan, tou senpleman paske yo p ap janm dakò bay timoun nan pou kont li travel authorization si ke pa gen yon adilt ki anndan menm aplikasyon an. Se pa de aplikasyon diferan non, menm aplikasyon an, lè sponsor ap mete l, sponsor ap mete l pou yon adilt dabò, epi l ap mete l pou timoun nan k ap prale anba adilt lan. Sa vle di ke paran k ap rele m ki di m wi, yo reponn timoun nan e ke timoun nan pa ka fè next step la, timoun nan p ap janm ka fè next step la, paske timoun nan pou kont li, si l anba 18 an, li pa gen dwa pou ke li jwenn travel authorization, paske l p ap ka vwayaje pou kont li, fòk li yon adilt. Sa vle di ke si w gen yon timoun ki deja nan aplikasyon an, kounye a fò w al chache yon adilt. pou ranpli yon lòt aplikasyon pou li, kounye a ou pral oblije priye Bondye pou ke yo reponn adilt sa a de manyè rapid ki pou pèmèt ke timoun sa kapab kouvri pa adilt lan. M toujou di nou, chak moun se yon moun, ke se yon bebe de 1 jou, 2 jou, ke se yon adilt de 90 an, 100 an, chak moun se yon moun, lè w ap mete aplikasyon, fò w mete yon aplikasyon pou chak moun de manyè separe. Men pa janm mete aplikasyon pou yon timoun pou kont li. Sa vle di ke lè w fin mete adilt lan dabò, kounye a fò w fè aplikasyon pou timoun nan, epi kounye a w kapab di timoun sa pral vini avèk adilt lan. So, m espere sa klarifye pou nou menm, paske ke m konnen ke anpil moun ap tann ke reponn timoun nan, alò ke p ap reponn timoun nan. E timoun, kesyon, e timoun k ap tann, paske gen family separasyon, jiska prezan, gen de twa ka mwen wè, lè m al verifye, m wè yo reponn yo. Nou di Bondye mèsi. Men gen anpil ka ke yo poko reponn, tou senpleman paske sètansi, yo tèlman voye diferan moun ki te konn travay sou dosye yo un peu partout nan diferan misyon, li vin fè ke yo reyèlman pa gen anpil tan pou ke yo travay sou dosye sa a. Se sa k fè, si w wè ke dosye family separasyon pran plis tan, se akoz de sa. Men nou pa janm kanpe, nou toujou ap kontinye batay pou ou menm pou family separasyon. Donk, ankò yon fwa, pwogram nan ap kontinye. Si jamè ou ta vle mete aplikasyon, ou still ka mete aplikasyon. Men pa bliye, jodi a se dènye jou du mois de juillet. Jodi a 31 jiyè, se dènye jou du mois de juillet. Out lan, se li menm ki pral yon mwa reyèlman desizif an tèm de ki fiti pwogram nan. Daprè diferan ekspè ke nou pale avèk yo, ant 23 e 24, yo prale sa k rive devan, sa gen lakou, e devan tribinal, nou te kapab di, akoz de 20 eta ki te reyèlman ale kont pwogram nan. Men, kounye a, apre ke 23, 24 la, daprè sa yo di deja, jij ki sou ka a, deja, yo deja si e sèten ke jij sa p ap kite pwogram nan kontinye. Paske pa bliye, te gen yon premye, lè pwogram nan te kòmanse an novanm, te gen yon premye an court date pou te ale an janvye, ke par la grâce de Dieu, yo te pouse an mas. De mas la etan, yo vin voye yon lòt pou jen, ke yo vin kounye a pouse pou out. Sa vle di ke nou gentan gen 3 ekstansyon deja, donk nou pa si, nou pa sèten ke ap genyen lòt ekstansyon. Sepandan, kòm ou konnen, m konnen gen anpil moun k ap priye maten, midi, swa, you never know. Men, daprè sa ekspè di nou, le 23, 24, yo prale, tou lè 2 pati yo prale devan jij lan, e jij la deja against pwogram nan, sa vle di ke yo deja konnen ke jij lan ap kontinye kenbe pozisyon l against pwogram nan. So, apre ke yo fin delibere sou kesyon pwogram nan, yo ka mande a pati ki pou pwogram nan pou l ale bay evidans ki rezon ke l panse ke yo ka kenbe oubyen pa ka kenbe pwogram nan. Ankò yon fwa, depandamman de administrasyon Biden nan, yo kapab pran yon ti tan ki kapab ale jiska 1 mwa. Se sa ke yo panse ke 23 out lan, 23, 24 out la, se premye etap lan. Dezyèm etap la, si yo dakò pou ke y al pran 1 mwa sa pou y al prezante evidans, voye chanje papye, etsetera, sa ka voye nou jiska septanm. Kounye a septanm lan, yo kapab bay men yon dat definitif pwogram nan kanpe, fini, fini, fini. Sa vle di ke jiska prezan, daprè ekspè yo, gen posiblite pou ke pwogram nan ale jiska septanm e menm jiska desanm, depandamman de si jij lan gen kè sere sere pou l di l pa vle l ditou, epi l bezwen bagay ki ale rapid, oubyen si l vle ba nou tan pou ke tout moun ki te deja anndan sistèm nan, pou ke yo kapab pwosès li. Men kòm mwen te deja di nou deja, nou p ap janm kapab panse ke yo pral pran tout moun yo, paske nonb de moun ki deja nan pwogram nan tèlman anpil, sa vle di ke nou konnen ke se yon ti pwanye. Se sa fè m toujou di ou, nenpòt sa w ap fè, kontinye fè l. Pa abandone sa w ap fè paske w panse ke w pral antre nan pwogram nan. Kontinye, se sa ke nou rele, se sa nou rele yon atant aktiv. Gen sa ke rele atant pasiv, sa di ou chita w ap tann, ou kwaze bra w pa fè anyen. Gen sa ke rele atant aktiv, ki ba w ke pandan w ap tann nan, w ap travay, w ap aji, w ap fè tout sa w gen pou fè, ou pa abandone anyen. Kòm mwen te di nou, ou kapab kontinye kou anglè, pran kou anglè online, pran liv ou, al nan bibliyotèk, etidye, se sa k rele yon atant aktiv. Sa vle di ke pandan ke w ap tann nan, w ap prepare w. Donk, Pa kanpe lavi w akoz de pwogram nan, paske se yon pwogram ki trè limite, non sèlman dans le temps, men osi avèk kantite de moun ke l pèmèt ke li jwenn nan. Donk se konsèy sa yo ke m te bezwen bay, se sitou a nou menm ki still vle aplike, e jiska prezan, kòm mwen di, pwogram nan pa kanpe. Si se yon sponsor ou ye, ou vle aplike, ou mèt aplike, sèl bagay, prepare w pou kapab reponn de kesyon ke w pa t abitye reponn. Donk sa se pati 1 pwogram nan. Pati 2 de prezantasyon jodi a, se li m ta renmen ke nou ouvri zòrèy nou byen gran, kèlkeswa kote nou ye. Nou ouvri zòrèy nou byen gran pou nou tande l, paske sa m pral di a tèlman enpòtan ke m pa ta renmen nou miss li. E ou menm k ap swiv li kounye a la, live lan, tanpri, pataje l avèk yon zanmi, envite yon lòt zanmi. Pou ki rezon? Paske sa m pral di a tèlman enpòtan, li pi enpòtan menm ke pwogram, sa pwogram Biden nan di a. Premyèman, nou vle di w chak jedi, IFSI, an kolaborasyon avèk yon pakèt bann ekspè nan diferan domèn, ap prezante yon nouvèl tranch demisyon ki rele Konesans se richès. Pou ki rezon? Paske nou reyalize vini nan peyi a se yon etap. Mentnan, viv nan peyi a se yon dezyèm etap. Kòm ou konnen, lè w soti nan peyi w, ou kite peyi w, ou vin nan lòt peyi, gen anpil bagay ki chanje. Kilti la chanje, lang lan chanje, fason de faire yo chanje, lwa yo chanje. Gon seri de bagay ke nou te kapab fè lè nou te ann Ayiti, nou fè l epi ce n'est rien, nan nik retounen lakay nou, pa gen lajistis k ap vin swiv nou, pa gen lapolis k ap frape pòt nou, pa gen anyen k ap fèt. Sepandan nan peyi pa bò isi, yo pa ba w chans sa. Paske chak aksyon ou gen konsekans. Chak sa w fè gen yon konsekans. Pa gen anyen ke w kapab fè pou di ke ou fè l alalejè paske w pa konnen. E se sa k fè nou vin avèk seri demisyon sa a, ki bon ap vin avèk des police officer, des médecins, social worker, moun ki nan travay sosyal, moun ki nan domèn ekonomi, domèn edikasyon, domèn imigrasyon, n ap vin avèk yo. Paske nou pa ta renmen ke se aprè pou di si w te konnen toujou dèyè. Aktyèlman m ap pale avèk nou la, kè m sere anpil, anpil, anpil. Pou ki rezon? Se paske nan yon ti tan trè piti, antre moun k ap vini yo, e lè m di moun k ap vini, pa bliye nou gen diferan mwayen ke moun antre. Se pa sèlman pwogram Biden nan, nou gen moun k ap vini dirèkteman de pwogram Biden nan, nou gen moun k ap sòti dirèkteman de la fwontyè, sa nou rele border a, nou gen moun tou k ap sòti de state a state k ap vin la, e nou gen moun ki sèlman vini sou viza. Sa vle di ke gen plizyè mwayen ke moun antre nan peyi an. Sepandan, nan tout wave sa yo, ok, ke se de la fwontyè, ke se de pwogram imanitè la oubyen lòt ka yo, nan yon ti tan trè trè piti, yo rapòte nou tèlman gen ka ki bò ke konfrè nou yo, konpatriyòt nou yo, retwouve tèt yo dan dè sitiyasyon ki trè trè difisil, ki bò yo nan prizon, ou di mwen yo dèyè yo, y ap chache yo, lapolis ap chache yo akoz de aksyon ke nou rele des actions malonèt k ap fèt. Premyèman, gen yon emisyon ke nou pral pare la, n ap vin avèk li trè byento pou ou, ke n ap mande w fò w souskrip a YouTube channel nou yo, fò w souskrip a tout lòt social media yo, paske chak semèn n ap vin avèk des experts, paske nou reyalize ke si nou pa aji rapid, n ap pèdi avantaj ke nou genyen an. Nou kite peyi nou, nou vin pa bò isi, nou vin chache yon lavi miyò. Nou pa ka vin chache lavi miyò pou ke se nan prizon ke yo twouve nou. Nou pa ka vin chache lavi miyò pou ke se lapolis ki dèyè do nou. Nou pa ka chache lavi miyò pou nou tonbe nan tout sòs. Ou konprann? Kounye a pou y ap pale kominote a an jeneral mal. Paske youn nan bagay pou reyalize, lè yo pale yon Ayisyen mal, an jeneral, lefèt ke w se nwa deja, ou soti Ayiti, sa vle di ke yo gon fason yo deja wè w. Lè ke w al bay plis opòtinite pou yo pale w mal, se pa yon sèl Ayisyen yo pale mal, se nou tout yo pale mal. Yo di Ayisyen sa yo. E mwen pa ta renmen pou ke nou mete nou nan sitiyasyon pou y ap pale de Ayisyen sa yo. Paske m konnen ke anpil nan nou menm, nou fè sakrifis pou nou vin isi e nou prè pou nou batay du bec et des ongles pou nou ka reyisi. Men kòman pou fè ke, premyèman, w ap kondwi san lisans nan yon peyi? Isi se yon peyi legal li ye. Ou pa ka kondwi san lisans. Paske lè w kondwi san lisans, lapolis pran w, guess what? Se yon gwo krim li ye. Paske se kòmsi m ta di w, se yon bagay ke w fè an fwod, ou pa sipoze fè l. Pa mande Bondye, w ap kondwi san lisans epi w al fè yon aksidan. Pa genyen à sortir de là, se ou kondane tèt ou prèske pou lavi. Sa vle di ke aktyèlman nan leta de Massachusetts, si se la w ye, nou pale avèk moun toupatou, men pa egzanp nan leta de Massachusetts, pa egzanp, kounye a la a, ou kapab jwenn yon lisans menm lòske ou poko gen estati legal. Sa vle di ke si w ta rantre, ou poko gen estati, gen mwayen pou fè yon lisans. Olye pou w ap fè dezòd, pou chita, ou pral achte machin, ou pral kondwi machin san lisans, pou ke ou pral arete yo, tanpri, swiv lwa yo. Paske lè w swiv lwa yo, w ap gen libète. Ou pa swiv lwa yo, w ap oblije fèmen. Nou tande anpil ka batay maten, midi, swa, rale kouto, rale zam. Yè swa, bò isi a, nan kote nou ye a, nou tande gen youn nan konpatriyòt nou, jèn gason, 34 an, ki tonbe anba zam, anba bal. Nou pa konn kòman sa ye, nou pa ka ba w enfòmasyon. Men nou kòmanse tande twòp movè nouvèl ki bò ke moun ap tonbe anba zam, moun ap mache avèk zam sou yo, moun ap fè menas, moun ap tire kouto, etsetera. Mezanmi, nou pa sòti pou bagay sa yo. Nou sòti pou lavi, nou sòti pou lavi miyò. Etazini se yon peyi dopòtinite, yes, men an menm tan se yon tè glise. Si w mache dwat, w ap rive. Men si w konnen w pral mache kwochi, w ap fè bagay ki pa sa, guess what? W ap jwenn avèk lajistis. Lòt bagay ki enpòtan pou nou konnen, kamera isi toupatou. Kèlkeswa nan ri ke w pase, voye zye w nan poto yo, w ap wè gen kamera. Pa genyen w ap fè yon bagay ou panse ke l p ap wè w. Kounye avèk laj ke nou ye ki se laj dijital, ki ba w tout bagay, tout kamera toupatou, nenpòt sa w ap fè, kèlkeswa kote w ye, gen yon kamera k ap swiv ou. Donk, piga w panse ke w ka al kache, piga w panse w ap fè yon bagay yo p ap wè w. Yo p ap wè w tan ke bagay la pa grav enough pou ke gen yon lòt moun ki al rapòte l. Men depi bagay la grav ki bò ke yo pral rapòte l, guess what? Y ap jwenn ou. Moun isi pa jwe, lapolis isi pa jwe, yo gen tout mwayen posib e imajinab pou yo jwenn ou. So, sa ke m di l enpòtan, m ta renmen pou ke nou konnen li enpòtan pou nou mache sou pinga w, pou w pa pile sa w te konnen. Yo rapòte nou nan plizyè market, e gen chèf market yo menm ki rele nou, ki di, èske nou kapab fè yon pale avèk konpatriyòt nou yo? Yo di nou ke anpil nan konpatriyòt nou, pa bliye, m pa vle jeneralize, se yon bagay m pa renmen fè, pou m mete tout moun nan yon menm baskèt. M pa renmen fè l paske m konnen nou tout pa nan menm baskèt. Mwen konnen anpil nan nou menm se de moun respektye, respektab e respektye, nou fè respè nou. Men m ta renmen pandan ou menm w ap fè respè w la, pou voye zye w youn sou lòt, sou lòt ki bò kote w yo. Ba yo ti konsèy, paske dèfwa yo pa tande nou, men ou menm ki prè yo, yo ka tande w. Ou menm ki se yon lidè nan kominote a, ou se yon pastè, ou se yon prèt, ou se yon predikatè, ou se yon direktè òganizasyon, ou se yon travayè sosyal, nenpòt domèn ou ye, tanpri ede nou. Paske nou ta renmen wè kominote nou an vin pi djanm, nou ta renmen wè kominote nou an vin pi fò, nou pa ta renmen chak jou se nan news ke n ap tande ke kominote nou tonbe nan zen. Market yo rele nou, yo di n ke Ayisyen, anpil, anpil Ayisyen, e pa Ayisyen an jeneral, pa bliye mwen di m p ap jeneralize, anpil Ayisyen antre nan market la, pa egzanp, yo jwenn pwodui yo, epi sa yo fè, yo ouvri pwodui a, yo pran sa k anndan an, yo kite bwat la deyò. Si chèf makèt la te vle arete w, li t ap arete w. Pou ki rezon? Makèt la chaje kamera nan tout ang. Depi lè w antre nan pòt la, menm si w pa wè, yo menm yo wè w. Depi lè w antre nan pòt la jiskaske w achte sa w achte a, ou sòti, menm nan parking lot la, yo wè w. So lè w ouvri bwat yo nan makèt la epi w pran anndan an, si w wè yo pa arete w, se paske yo gen pitye pou ou, yo di yo wè ke se pwoblèm ou genyen ki fè yo pran. Men pa fè bagay ki pa dwat, paske lè w fè l, ou pral antre tèt ou nan tèt chaje. Madanm respekte mari, mari respekte madanm. Pa voye kou youn sou lòt. Nan peyi sa, depi w pran men w, ou frape yon moun, yo rele l yon krim. So, pa di vye pawòl a bouch ou, pa bay menas. Paske lè w bay menas la, depi w di, mwen ta, moun nan rele pou ou, guess what? Se lapolis ki vin pran w e y ap oblije mete w yon restraining order against you. Sa vle di ke gen yon seri de bagay ke lè w vin nan peyi a, ou kapab fè, gen yon seri de bagay ou pa kapab fè. Si w kite peyi w anba tout difikilte, tout tèt chaje ki genyen ou vin isi, tanpri, tanpri jwenn avèk mwen. Paske jodi a se yon kri de kè ke m lanse a nou tout, pou m di, ann nou met men nou ansanm pou youn pwoteje lòt. Paske li fè lèd lè ke nan nouvèl yo, pou yo di yon Ayisyen tiye yon lòt Ayisyen. Li fè lèd lè yo di w madanm ap rale kouto sou mari, mari ap rale kouto sou madanm. Li fè lèd lè yo di, pa egzanp, n al nan liy lan, gon liy, moun yo sipoze youn aprè lòt. Isi, se konsa isi mache. Kèlkeswa nan sèvis ou ale, depi w ale, se sa k rele first come, first serve. Moun ki premye arive a, premye sèvi. Ou nan dènye liy lan, ou kite, ou vin pase devan. Lè sa yo rele w cut line lan, yo di moun sa yo. Mwen pa renmen lè m tande y ap pale de moun sa yo, paske m konnen nou kapab, nou kapab chanje konpòteman, nou kapab chanje behavior, nou kapab aji yon fason pou ke nou fè fyète peyi nou. Paske lè yon Ayisyen tonbe, li genyen efè a sou nou tout. Lè Ayisyen tonbe nan lawont, efè a sou nou tout. Lè Ayisyen nan krim nan jounal, efè a sou nou tout. Donk, tanpri, frè m ak sè m yo, youn di lòt, youn pale avèk lòt. Pastè m yo, nan mesaj n ap fè pase chak semèn nan pulpit kote nou ye a, tanpri, fè yon ti pale pou mwen. Paske m ta renmen wè ke nou pran opòtinite pou ke nou avanse, pou ke nou grandi, pou ke nou pwospere, pou ke vini nou an pa bò isi a fè ke nou vin pi djanm, pi fò, pou ke nou kapab okipe yon plas reyèlman predominan nan sosyete a. Donk, tanpri ankò, tanpri, youn ede lòt, ann nou fè sa, paske sa fè m lapenn lè m wè ke bagay sa yo ap pase. M pa konn si gen okenn kesyon, paske, kòm mwen di jodi a, kè a reyèlman heavy, paske sa m ap tande yo, m pa renmen yo. M panse ke nou ka sitou raple moun yo, kòmsi raple moun yo chak ki lè kapab gen emisyon sa k ap sòti. Se chak jedi, m kwè se apati de ki lè ke n ap mete li, m kwè se 4 è de l'après-midi. Chak aprèmidi, chak jedi aprèmidi, n ap kapab swiv nou nan YouTube channel nou, se sa ke nou mande w, tanpri, tanpri souskrib, paske nou tèlman ap vini avèk diferan ekspè, nou deja gen yon premye ekspè ki fè yon premye emisyon ke nou pral voye pou ou trè byento. Nou gen ekspè nan domèn imigrasyon k ap vin pale de tout chanjman k ap fèt nan domèn imigrasyon yo. Lapolis ap vin la, nou gen diferan ekspè nan diferan domèn nan lapolis yo. Nou gen lòt jounalis ki nan kominote a k ap vin jwenn avèk nou. Paske nou gen anpil nan jounalis yo ki vin kote di, Doktè Gabo, fò nou fè yon bagay paske gen twòp move pawòl k ap pase. E nou ta renmen tande bèl istwa yo tou. Istwa de siksè yo. Paske m pa vle pou n ap kapitalize sou bagay negatif, negatif, negatif. Pandansetan nou gen de moun ki rantre nan pwogram nan, ki gentan vini, ki gentan nan pran klas anglè yo, yo gentan jwenn pèmi de travay yo, y al travay, epi kounye a y ap give back. So m ta renmen tande tout istwa de siksè sa yo. E sa ke m mande w, ou menm ki rantre espesyalman nan pwogram imanitè la, lè w rantre, tanpri, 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 kolabore avèk sponsor a. Pa rete dòmi nan kay maten, midi, swa. Mezanmi, m gen yon seri de sponsor ki rele m, di m, Doktè Gabo, sa e fòt ou wi. Se fòt ou. Se ou menm ki te cho nan kò m, ki di fò m sponsorize. Men moun yo vini, se nan kabann maten, midi, swa. Tanpri, ou menm ki fèk antre nan pwogram Biden nan, pa rete dòmi nan kabann. Rete, antre nan kay la, ede. Si moun nan sòti, l al travay, l al retounen. Li pa ka retounen pou l jwenn tout asyèt yo nan senk lan. Li pa ka retounen pou l jwenn kay la, pa gen yon ti bale k pase ladan l. Ba moun nan yon ti ankourajman, fè l wè ke efò l fè pou ou an, se yon efò ki te merite fèt. Paske lè w fè l konsa, ou dekouraje l. Ou menm tou sponsor, nou mande w pou montre anpil konpreyansyon, anpil pasyans, paske nou konnen adaptasyon pa fasil, li pran du tan. Fòk nou travay youn avèk lòt pou ke nou kapab avanse. Paske tanke ou menm benefisyè, tanke w ret nan kabann, ou p ap avanse. Ou p ap fè ni pakita, ni panago. Men lè w rantre nan kay la, ou ede nan kay la, ou eseye patisipe nan tout sa k ap pase yo, ou al nan lari a, ou al chèche travay, lè sa a, ou ba moun nan jwa pou ke li menm tou ka ede w. Paske lè w rive nan kay, ret nan kabann nan, moun nan sòti, li retounen, li jwenn tout asyèt nan senk, ou panse li pral ede w? Li p ap ede w, mete w nan plas moun nan. Mete w nan plas moun nan. Moun nan vini, li fè tout efò, li fè w antre. Epi ou vini, ou rete kouche maten, midi, swa nan yon kay, ou pa janm fè anyen. Ou panse moun sa ap bezwen sòti avèk ou? Jamè! Li p ap janm chache yon bagay pou ou. Tandiske si w montre ke w la, w ap patisipe, w ap involve nan kay la, guess what? L ap vle ede w. M gen yon pakèt fanmi la ki konekte avèk IFSI. E vandredi a, se vandredi, y al nan zoo, y al nan field trip. Yo prale nan TD Garden trè byento. Yo un peu partout, y ap chache travay. Se sa nou renmen wè. Nou renmen wè yon kominote k ap bouje, k ap fè aksyon yon fason pou ke nou ka devlope. Donk, chak jedi, si w poko souskrip, youn di lòt, tanpri, Si w vle, si w renmen Doktè Gabo, ou vle ede Doktè Gabo, mesaj sa m ta renmen w pataje l. Pou ke dè milye de moun wè li, epi dè milye de moun pran konsyans ke nou bezwen chanje fason ke nou konpòte nou, nou bezwen chanje fason ke nou aji, paske nou ta renmen wè ke tout moun bay respè a kominote ayisyèn nan. E se yon batay n ap fè kounye a la, pou ke yo respekte kominote ayisyèn nan tèlman pou ke yo kapab mete nou nan kote nou sipoze ale. Aktyèlman la, nou gen Latino yo, se yo k ap mennen. E youn gen solidarite avèk lòt, youn travay avèk lòt, youn sipòte lòt. Tandiske nou menm, nou toujou dèyè ke kamyonèt la. So m ta renmen ke sèt fwa si, si nou pa janm tande mesaj, mesaj sa, ke nou fè l pase e ke nou youn rele lòt, ede lòt pou ke nou pa tande movèz nouvèl sa yo. Donk, a trè byento, epi n ap kenbe, se Doktè Gabo de IFSI USA. Mèsi.